E non pa mwen se Pastè Delma Jean Julien. E mwen santi m kontan pou mwen te kapab ap swiv fòmasyon sa kote ke CEPS pote pou nou nan Haitian Bible Church nan Fort Worth maten an. Donk nou te trè kontan la fason ke yo te pote fòmasyon an pou nou. Mwen menm pèsonèlman, kòm yon lidè, mwen santi ke gen anpil bagay mwen pa t konnen e mwen jwenn atravè sa. Sitou pou legliz jere 150, 170 moun, donk mwen santi mwen jwenn anpil. E non sèlman pou legliz mwen, men pou fanmi m, pou pitit mwen, mwen santi ke mwen jwenn anpil pou m kapab yon lòt al viv yon lòt fason e konprann moun yon lòt fason, konsidere moun yon lòt fason. Donk, m panse CEPSO se yon òganizasyon ke nou ta dwe leve anlè, paske nou pa jwenn anpil òganizasyon nan kominote ayisyèn nan ki ap fè travay sa. Donk, e l ap fè yon gwo travay, e sitou kote nan Texas, kote ke gon kominote ki ap fèk bati, k ap fèk konstwi, pa gen anpil moun, pa gen anpil moun ki fè jan de travay sa yo. Donk, nou kontan, nou rejwi, e n ap mande Bondye pou l kapab beni òganizasyon sa a, tout responsab yo, CEPSO, pou l kapab beni, e nou ta swete ke yo jwenn plis grant, yo jwenn plis èd, yon fason pou yo kapab kontinye fè travay la. Paske nou menm bò isi a, nou gentan bezwen pou yo retounen ankò. Donk, nou konnen ke fòk yo jwenn èd pou yo kapab retounen. Donk, nou renmen CEPSO, nou renmen tout ekip la, e nou di Bondye mèsi, e nou ta swete touswit pou nou retounen pou yon lòt fòmasyon ankò. Lè sa nou kab gen plis moun ki kapab vini. Bondye beni nou, n ap fè yon bon travay, nou apresye nou anpil.